Hello, coucou mes amours, bèl prens, bèl prensès mwen yo. Mèsi dèske w tounen sou chanèl pa w la. Mèsi dèske w tounen vin gade yon lòt videyo. Si se premye fwa w klike sou chanèl sa a, ou ka fè pati de fanmiy bèl prens, bèl prensès yo. Kisa w sipoze fè? Ou sipoze abòne, like, share, kite yon kòmantè pou nou kapab familyarize nou. M ap di ansyen e nouvo abòne m yo, mes amours, mwa, je vous aime. Mèsi anpil. Ann ede m avanse pou nou grandi fanmiy lan. Ede m pou nou kapab rive avèk 100 abòne. Sa se premye goal la. Ok, nou pa twò lwen. Nou kite mwatye nan 100 an. So, n ap avanse. Kontinye pataje, voye ba yon zanmi w, voye ba yon fanmi w, voye l ba mari w, voye l ba madanm ou, voye l ba kouzen w, voye l ba kouzin ou. Tout zansèt ou yo, voye l ba yo pou yo kapab vin wè sa k ap fèt. San pli tade, nou deja wè kisa ki tit videyo jodi a. Ok, nou pral fè konesans avèk bèl prensès mwen an. M ap tou di nou, li se yon timoun ki vrèman shy, li vrèman timid. So, si nou wè nou ti jan, don't worry about it. Ok, yon ti jan shy. Men l gen bouch, wi. Men jan l gen bouch, epi li pa ka menm vrèman, you know, whatever tèt li. I mean, gen de moun konsa. Men kanmenm, epi tou nou gen dwa pa janm wè l nan plizyè lòt videyo tou. I mean, n ap wè l nan lòt ti videyo ke nou gen pou nou fè ke m deja planifye. Men nou gen dwa pa wè l ase, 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 ase. Li pi renmen rete dèyè kamera, e technician li ye, ou konprann? So, li fè teknik, wi, you know, bagay teknik, I don't know jan yo di l. Anyways, mes amours, nou pa pran pakèt tan, n ap pral antre nan videyo a. Pa bliye, like, pataje, kòmante, epi fè yon zanmi w konnen. M ap kite w avèk intro a. Ok, mes amours, bèl prens, bèl prensès mwen yo, mwen tounen ankò pou nou ka fè konesans avèk bèl prensès mwen an. Pa bliye, like, share, pataje, kite yon kòmantè, peze ti klòch notifikasyon an chak lè mwen depoze yon videyo pou YouTube ka fè w konnen. Kon l fin entwodui tèt li, n ap tou antre nan kesyon. Nou chak pral poze lòt 5 kesyon, kiyès ki konn lòt byen, pi byen, ò si nou konn lòt pi byen. Epi n ap tou antre nan kesyon yo pou nou fè videyo a vit, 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 pou l pa twò long. So, m ap tou di nou, kesyon ke m pral poze l yo, m ap poze l yo an anglè. Nou konnen, you know, li pale kreyòl wi, but m pa vle pou l al pede pèdi tan pou l ap di, oh, kisa sa vle di, manmi? M ap poze li an anglè, epi m ap tradui l pou nou. Kesyon l yo, of course, ap an anglè, n ap tradui yo an kreyòl. But, repons yo, repons a kesyon m yo, l ap reponn yo an kreyòl. 'Cause I know that she can. Ok, entwodui tèt ou! Non mwen se Megan, mwen byen kontan mwen vini sou channel la. Right? Ok, n ap kòmanse avèk kesyon yo. Ok, m ap kòmanse ak kesyon pa m dabò. Kesyon se de mwen menm yo ye, men li menm l ap reponn yo pou m konnen èske pitit sa ke m genyen depi 13 ans konnen manman l vre? Of course. We shall see. Premye kesyon nou gen pou Megan. First question, Megan. What's my middle name? Ki dezyèm non m? You have a middle name? I'm asking you, m ap mande w. You don't have one? Li right, m pa gen okenn middle name. M jis te bezwen wè l, ok? M jis te bezwen wè l. Èske l ap di, Manmi, ou gon non? For real, m pa gen dezyèm name. Se te jis yon kesyon. Dezyèm kesyon pou Megan. What I like to watch the most? Kisa m renmen gade plis? Them Haitian videos. Like the Haitian videos on YouTube. Fò ti pale kreyòl. What people call? Ou vle gade bagay ayisyen sou YouTube. Ha, tankou kisa? Like what? The films. Okay, the films. What else? Kisa ankò? House tours, like on house tour, like moun la pale sou kay yo. Ou renmen gade bagay sa, ou renmen gade bagay ki fè dekò sou kay. Yes, se vre. M renmen gade anpil bagay sou YouTube, m renmen gade feyton ayisyen yo tou, epi m renmen gade anpil lòt dokimantè tou. Se sa m renmen fè. Twazyèm kesyon. Kisa mwen renmen fè plis nan kay? What do I like to do the most in a house? Ou renmen pote. There you go. She got it right. I love to clean, timoun. Chak jou, m kou yon ti granmoun, mari m toujou di m lè m granmoun li pa konn sa k ap pase. Yes, I like to clean. Katriyèm kesyon pou de, so far li konn manman l wi. Nou konn manman l, ba l pwen. Epi tou mes amours, rann mwen yon sèvis mezanmi abòne m yo. Si nou pran tan nou gade yon videyo, nou like, nou subscribe. Mwen renmen nou. Kite ti kòmantè la non. Se sa k ap fè m, epi kite like, nou pa like videyo yo tou, se sa k ap fè m santi m nan ben m pou m konnen ok, nou renmen sa m ap fè a pou m ban m plis ankourajman. Come on guys. Come on! Ok, katriyèm kesyon m gen pou demwazèl la. How many sisters do I have? Konbyen sè mwen genyen? De. Ou konn non yo? Yol, wait, Yol and Eline. Yeah, Yol e Eline. Li toujou ap di Eline because li pa ka pwononse Eline nan. Senkyèm kesyon mwen genyen pou demwazèl la, se lè m fache, kòman mwen aji? When I'm mad, how do I react? Let them know, Megan. Look at the camera right here, baby. So first, oh, like, what she be telling me? Oh, Megan, èske ou pa sòt sou figi m ap lache bouch ou, m ap fann tèt ou. That's what you always tell me. Yes. Yes. Pafwa timoun nan fè yon bagay ki pa bon, ou oblije di timoun nan, hey, gade, si w pa fè sesi, m ap fann tèt ou, ok, tifi? M ap rache bouch ou. Because ou konnen, she's 13. I mean, li pa yon timoun ki mal elve, ou konprann. M fè nan mye ke nan mwen menm pou m ba l yon bon edikasyon. Men ou konnen, a 13 ans, fleur de l'âge, nou tout te pase laj sa tou. Youn ap fè ti enteresant, gen de pafwa ou pale avè l, ti figi l. Hey, konprann nou. Ok? Se te senk kesyon sa m te gen de mwen menm pou pitit mwen reponn, ke li reponn byen. Kounye a, se tou pa l pou l poze m senk kesyon de li menm, epi mwen pral reponn pou m konnen èske m konnen pitit mwen vre. Your turn. What's my favorite TV show? Premye kesyon li poze m se, ki TV show ke l pi renmen? Let me tell y'all. Megan, you like to be on Netflix watching Avatar. It's not Avatar, it's anime, Japanese TV. Anime, there you go. Anime, Japanese TV. Pakèt bann ti komik, japonè, k ap fè yon pakèt bann makak, I don't know. Megan binge watching. Megan ka chita la pandan Netflix la li fè tout jounen an, li gen dwa gade nenpòt 2, 3, 4 epizòd. That's what she likes to watch. Li renmen gade bagay Disney tou. Li renmen gade Tiana's, you know, princess stories and stuff like that, right? Yeah. Okay. What's my favorite candy? Your favorite candy? Megan, ou pa gen favorite candy. Oh, because I Megan don't have a favorite candy. I told you the other day. Megan, what is it? I told you I like Kit Kats. I told you that today, actually, this morning. No! Yes. Okay, guys, let me tell you. Megan se yon timoun ki gen yon sweet tooth. Li gen yon ti bouch dous. So, m evite achte sirèt, bagay sikre. But depi se sirèt, Megan manje l. So, I don't know kisa ki favorite. But, kòm li di, li di se Kit Kat ke l renmen. Okay, Kit Kat. Megan, look at the camera. I am. Go ahead, okay. What's my favorite store? Ki store ke l pi renmen ale? Megan, I tell you, maybe Rainbow, maybe Claire's, 'cause timoun, she's always on something. Li gen plizyè store, Rainbows, Claire's. Any store ki vann rad, she love to shop, just like me. Any store ki vann rad, Megan, what's your favorite store? I don't really have one. She don't really have one because I like Pink. What else, that other store? Bath and Body Works. Yeah, so li pa gon store ki vrèman nan ke l pi renmen kon lòt. Depi li nan gou l, li nan fason l, she likes it. Go ahead. That's the last one? No. What makes me happy? Kisa k fè l kontan? She's a very easy little girl. Ok? Nenpòt sa w ba li, li se yon timoun, tout sa ke w, li gen dwa mande w, ou gen de seri de timoun k ap fè w, oh, manmi m bezwen telefòn, m bezwen sesi, m bezwen sela. Men ou di l tann, li tann. Ok, mommy, no problem. What makes her happy? I think it's when she's happy. Well, it's really anything. Yeah, because Everything. Exactly, because she's not a picky. Li pa yon moun, li pa yon timoun ki picky. Se kalite sa m renmen lakay li anpil. Li pa picky. You know, si l mande yon bagay la, m poko genyen l. Ok, mommy, no problem. Or, si tèl bagay fèt la, ok, mommy, m pa renmen l, but m ap manje l. But she's not like yon timoun. Nenpòt bagay fè l kontan. She just like a mother. Menm jan avè m. Nenpòt bagay fè m kontan. Depi m ap viv, m gen sante, m bò kot fanmi m, m ka fonksyone a sa m bezwen fonksyone, tout va bien. What am I really good at? That's the last question? Yeah. What she's really good at. Kisa l pi ka byen fè? She's a helper. Yeah. She's a helper. Megan love to help. Li gon gwo kè. Menm jan avè m. Li se yon timoun ki sansib anpil. She loves to help. Epi li sansib. And she's very loving. Li toujou bezwen cuddle. Epi pale anpil tou, you know. She forgot to put this. That was it? Yeah. Alright guys, that's it. Se te tout videyo a sa. Nou chak te gen 5 kesyon. Nou fè videyo a vrèman kout. Enjoy li. Se prensès mwen Megan. Li gen 13 an. Yes, she's 13 years old. Very beautiful. Sèl grenn pitit mwen, Bondye ban mwen so far. I don't know si l ap ban m favè ankò pou m gon lòt. But pou lenstan, se sèl pitit mwen. Epi tou, regard, nou matchy matchy jodi an. And then of course, li pa matchy matchy cheve a. Epi l toujou ap griyen dan l. Epi l toujou ap griyen dan l sou mwen tou. Lè m ap fè yon bagay, li toujou ap griyen dan l. So I don't know why. So, mes amours, pa bliye like, pataje, kòmante, peze ti klòch notifikasyon an. W ap di yon dènye bagay, bebe? No, I don't think. Oh, make sure you like the video. Uh-huh. And Share. Abone, share avèk tout fanmi yo. That's right. Nou tande prensès la, wi, sa l di. Mes amours, m ap kite nou la. Toujou sonje pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi ou. N a wè nan yon pwochen videyo. Ciao.